fèt ak papa, m pa gen papa men. Just depi lè m nan vant papa m mouri. Depi m leve m gon sèl moun k ap konbat avè m ki se manman m. Depi nan preskolè rive a fin a tèminal mwen guys rive nan filo m fini se manman m. Si m konn lanmou papa, genlè manman m ki ban m ni lanmou papa ni lanmou manman. Paske depi m fèt m pa konn papa m, papa m mouri de lè m te nan vant. Pou m byen di nou, grenn bagay ki make lespri m, pi gwo sakrifis manman m fè pou mwen, a chak fwa m chonje l tou, m toujou tris tou. Pandan m gran la menm, m te nan filo, m sonje m t ap trennen timoun lekòl. E lè m nan filo lise, lise peye 1000 goud, anpil kòb. Epi yo te arive tounen m pou 1000 goud sa. Lè m rive m di manman, yo tounen m laj pou lajan lekòl la. Yo, m di manman m sa, manman m tou tris yon fwa menn. M sonje te gen yon kawo lòt bò a, manman m pran kawo a menn. On fè a repase. Manman m pran kawo a, fè a repase a, e vann li menn. E vann li pou 1000 goud. Pandan e kòm e vann. Te konn vann 250. Pandan li te achte 250, li vann li pou 1000 goud. Paske l bare menn. Li ban m kòb la pou m al pote l lekòl la. M pote l lekòl la, epi m chita. Se nan demen maten, manman m lave inifòm nan. Se souke l ap souke l konsa, pi pi pa chifonnen. Nou pa gen kawo pou n pase l. Se souke l ap souke ak tout dlo, epi mete nan solèy.